Bonsoir mes amis, bienvenue encore dans cette nouvelle vidéo. C'est toujours un plaisir pou m kapab kominike nou kèlke bèl videyo. Nou pral pale de yon sijè vrèman enteresan. Rele madanm ou, rele mari ou vin tande videyo sa. Rele timoun yo vin tande videyo sa. E pataje l, poukwa pa. Pataje l, lòt moun tande l. Paske nan yon moman vrèman eksepsyonèl. Lavi difisil an Ayiti. Mezanmi, konprann bagay yo. Madanm, konprann mari w, paske lavi est difficile. Mari, konprann madanm ou, paske lavi est difficile. Medam, konprann mesye yo, paske lavi est difficile. Mesye yo pa ka satisfè nou ankò, paske lavi vin chè. Tout bagay chè se vre, men kòb yo pa moute. Yo pa ogmante salè mesye yo, mesye yo pa ka jwe wòl yo jan yo te konn jwe l oparavan, paske salè mesye yo pa ogmante. Y ap peye plis kòb machin, y ap peye plis kòb nan travay lavi yo manje. Bagay yo vrèman difisil pou mesye yo. Medam yo konprann mari nou. Pa di mari nou nenpòt bagay. Se pa fòt yo, se lavi k difisil. Konprann mari nou paske lavi difisil. Si mari w te konn ba ou 1000 dola, 500 dola, 800 dola, konn fè pwovizyon avè l, kounye a li pa kapab. Li pa kapab e li pa ka ba w plis paske li pa touche plis. Li depanse plis. Met tèt nou ansanm pou nou viv paske lavi difisil an Ayiti. Wè kòman n ap jere bagay yo. Pa bay mari w chalè, san sa li ka mouri avan lè. Non sèlman peyi a se yon peyi boulvès, peyi a gen anpil tansyon, peyi a yon peyi de pwoblèm. Si w ap bay mari w pwoblèm ankò, mari w ap mouri avan lè, paske bagay yo difisil. Medam, konprann mari nou. Mesye osi, konprann medam yo. Lontan, ou te konn bay 800, 1000 dola, yo konn ba w bon manje, yo ba w vyann, yo ba w ji, yo ba w salad, yo ba w bon ti manje. Jodi a li pa ka fè l, konprann ke se pa medam yo ki pa ka fè l, men se lavi ki difisil, kòb la pa ka achte anyen ankò. Bagay yo vrèman, vrèman, vrèman egzajere. Lè yo ba w manje, yo pa ba w ji, konprann ke kòb la twò piti. Enben, piske fò nou viv, enben, si w pa bwè ji, ou bwè dlo dèyè l ou fini. Paske fòk ou viv. Lavi a vin pi chè e kòb ou pa ogmante. Timoun yo osi konprann paran nou, paske lavi a difisil. Paran w pa ka ba w ji, li pa ka ba w vyann, li pa ka ba w bwè lèt, men konprann li se pa li menm paske lavi parèt difisil. Fòk nou viv. Si ke timoun yo ap bay paran yo chalè pou yo manje vyann, pou yo bwè ji, pou yo jwenn tout sa te konn jwenn oparavan, yo pa ka jwenn li, paran yo ap mouri avan lè. Si medam yo ap bay mari yo chalè pou yo ba yo sa te konn ba yo oparavan, mesye yo ap mouri avan lè. E si mesye yo ap ankouraje medam yo ba yo chalè pou yo ba yo menm manje a, menm ji an, menm vyann nan, menm salad oparavan, kòb la twò piti mesye, li pa kapab ankò, paske bagay vin pi chè. Aranje nou, kominike pou n fè sa n ka fè a. Contentez-vous de ce que vous avez. Contentez-vous de ce que vous avez. Sa vle di ke sa w gen nan men w lan, sa l ka fè se fè l. Sa w gen nan men w lan, si l ka ba w vyann, ou manje vyann. Si l ka ba w yon lòt bagay, ou manje l, paske fòk ou viv. Sa w gen nan men w lan, sa l ka fè a, fè l avè l. Yon espageti, yon mayi, yon pitimi, sa l ka fè a, se fè l avè l, paske fòk ou viv. Lavi difisil, lavi vin chè anpil an Ayiti. Aranje nou, mesye dam, paske fòk nou viv. Pa bay mesye yo chalè, paske mesye yo, yo fè sa yo te kapab la. Se lavi a ki chè anpil pou yo. Pa bay medam yo chalè, paske yo fè sa yo te kapab. Se lavi ki chè anpil. Kòb la pa ka achte anyen. Mesye entèl, kòb la twò piti wi, li pa ka achte anyen non. Se vre, li pa ka achte anyen vre. Li twò piti vre. Men atansyon. Salè a pa ogmante. Mezanmi, aranje nou, kominike pou nou viv lavi nou jan ke nou jwenn li an. Priye Bondye pou peyi a chanje, paske lavi an Ayiti se yon vi difisil ke li ye. Donk, priye Bondye paske lavi a difisil.